Anba yo ye. M gen nan gala la. Ya, ki kalite chapo misye met gen nan tèt li? Nou gen sa, chapo wouj. Oh, chapo wouj? Hey, stop quiet, boy. Wi. Nèg, ou di nèg la gen chapo wouj. Nou gen nèg la. Shut up! Boy, misye pa gen chapo wouj, boy? Wi, nou gen la. Mesye. Dlo nou tchwe nèg la, e lè w ap rele bòs. Kòman misye rele? Ki non? Kisa? Sa i di pa san. Kòman w rele? Pale vit, pale vit. Ki charite sa? Ki charite? Ou konnen charite? Nèg la di rele charite. Ou pa vle Charite? Ado, men e pa Charite misye rele, dog. Misye rele Sam, boy. Ok, anyway, but sa nou jwenn sou misye? Bay bon non! Bay bon non! Li lage, li lage. Ok, ok, just kenbe stuff nou jwenn sou misye yo, epi lè m vini, ma konn kòman m ap separe l avè nou. Ok, ok, John. Respè. I di lage, e lajan ke m ap fè jwenn nan, se sa yo sou li a nou ap kite yo. Hey, pe djòl ou. Pe fout djòl ou. Pe djòl ou. Pe djòl ankò. Ann ale. M pa ka detake sa. Ah, fuck. Kase men an, man. M pa kase men. Kase men an. N ap boule. Ou pa ka boule, ou pa ka boule. Nèg la di se pa li. E pa li? Ann ale. Mèsi, mèsi. Jete djab nan kay sa. Ann ale non. Oh, Bondye, mèsi. Mèsi, Bondye. M konnen nèg sa yo, but depi deal la tonbe nan men yo, but m ap kraze tèt a yo tou. But yo poko konn kiyès ki mwen menm, ki Max. Mother sek, man. Boy, e pa misye m te bezwen, man. Boy, ok, anyway, m konn sa m ap fè. Demen si Dye vle, m pral lakay Charite, m pral di l e Sam ki ranje, ki fè konplo a, ki fè yo bat li konsa. Y ap met ti vagabon an deyò. Epi m ap antre nan kay la. Epi Jessica tou ret pou mwen. Oh! Bondye cheri, sa w genyen? Sa w genyen cheri? Sa w genyen? Cheri, sa w genyen? Anmwe! Anmwe! Cheri! Sa w genyen? Sa w genyen cheri? Sa w genyen? Ki moun ki sasin nan la? Ki moun ki sasin nan cheri? Pale! Pale! Ki vòlè? Leve! Leve! Wou! Wou! Cheri! Sa w genyen? Sa w genyen? Oh Bondye! Cheri! Leve non! Leve! Kanpe! Yo byen bat ou. Chita! Wou! Wou! Yo pran tout bagay. Chita cheri, chita. Chita. Oh, ki moun ki bat ou cheri? Vòlè. Ki moun? Ki vòlè? Ki sasen? Ale, andedan chanm nan. Yon sèl dola m te gen, yo pran tout lajan. Oh, oh Jezi. Ou byen cheri? Gad sa. I know Max got somewhere, so my job supposed to start. I don't know what's wrong with that. Everything's set up right, so no filter. So maybe my battery dead. Me tie it. My water, all right. And my alternator, my alternator tie enough. Which one? I don't know which one with that my truck now. Let me check our keys. Bonswa. Bonswa, mesye. Bon, m kontan la, m just tcheke w la. M bezwen pale yon pawòl avè w, m pa konn si w okipe. Non, m pa gen pwoblèm, ou mèt pale avèk mwen. Bon, m panse ou pwòpre nan kay sa. Wi, sa e kay pa m. Bon, m tcheke w la, e Charite, paske m tande yon nouvèl e. Nan tout lari a, m tande e pa de bat ti mesye yo pa bat ou. E m byen si ke ou inosan de kou sa yo pran. Ou konn sa, ou konn bagay sa tou? Bon, bagay sa pran tout lari a, tout lari a, tout moun nan tout lari a konn pawòl la. Se pa de kou m pran, Bondye k ban m lavi. Bon, okontrè, e rezon sa k fè m la, m vin tcheke w pou m. M konn ki nèg ki bat ou yo. E m konn konplo. Ou konn ki nèg ki bat mwen yo? Kòman w rele? Kòman w rele? Bon, mwen, m se Max. Ou se Max? Ya. Men Max, monchè, m byen kontan wè w. Se Bondye ki voye w la. Ya, okontrè, poutèt sa m. Epi m pral jwenn solisyon pwoblèm mwen, paske pou jan nèg sa yo bat mwen. Bon, pwoblèm ou rezoud depi jodi a, ou konprann? Max, monchè, ou byenveni, monchè. Ou byenveni. Konsa, ou konn kiyès ki bat mwen la? Monchè, m pran nouvèl ke ou gon ti djèskanm ki fenk desann lakay ou. Yo rele Sam. Ou konn tout bagay sa yo? Enben esplike m, esplike m. Enben menm misye menm ki fè konplo a, ki fè bat ou. Se pa vre! Mesye, mesye, m pa kwè. Sam ki fè m bagay sa a? M pa kwè m te ka vin lakay ou, pou m te ka vin, pou m just vin lakay ou. M mèt pale fò? Ou ka pale fò. Sam ou di ki fè m bagay sa a wi? Wi, e Sam, e Sam menm. Esplike m, esplike m mesye Mak. Rezon k fè l fò sa, paske ou konnen li vin lakay ou, lè l te fenk vini, ou pa t vle resevwa l isi. But ou te pale yon fason avè l petèt. Madanm mwen di met Sam nan jaden mwen, m met Sam nan jaden mwen, aprè kwa, m wè Sam ap travay, men m wè baton m pran, mizè m pase, m kidnape, e pa de kou m pran. Nèg yo pa pran. Nèg yo pran kòb mwen tout bagay, nèg yo pran tout chèn mwen, nèg yo pran tout bijou ki te sou mwen. Bon, m ka fè yon bagay pou ou paske ou konnen mwen nan. Sam ki fè m sa? Nan tout blòk. Kòm kou yo te pran an, m pa ka di m pral fè w bay nèg yo remèt kou yo bak, men m pwomèt ou. Men m ap touye Sam. M pwomèt ou. Pou sa w di m nan sa, m ap touye Sam. Ou pa bezwen al tiye l pou sa, isi. M ap touye Sam ak ou. Just bijou yo nèg yo pran pou ou a, but m ka fè w jwenn yo back, you see. M ka pran, ou konnen m popilè. Bon, m prèske pa enterese de bijou yo, man. M ta enterese, m ta bat, m ap met misye deyò. E, ou ta sipoze gentan met misye deyò depi jodi a menm. M pa t konnen, m pa t konnen. Si misye ka fè yon gwo konplo sou ou, ou te ka menm mouri menm. M ap met Sam deyò. Pli vit ke posib, m ap met Sam deyò. Okontrè, okontrè, nou gen bagay pi enpòtan pou nou pale. Toujou? Epi ou konn tout nèg yo bat mwen, Mak? M pa di w, mwen m son nèg ki popilè. Kòman w fè pa rekonèt Max nan sou mache a? Non men si w tande pale de frè Charite, e di ke sa k voye w sou do pye m la? E di ke ou konnen w popilè nan tout lari a frè Charite. Ou konprann? Avèk tou. M gen pawòl enpòtan pou m pale, m pa konnen. Toujou? Ya. Ebyen. Pawòl pli enpòtan ke sa n ap pale la. Ebyen, anben ban m mòso nan ladann nan, paske ou konnen il faut battre le fer pendant qu'il est chaud, pandan nou la e lè a n ap pale sa. Bon, monchè, m wè ou gen yon pitit fi yo rele Jessica, pa vre? Jessica? A li di se poutèt sa menm ou vin ban m tripotay koulye a, pou tripotay ou vin ban mwen paske ou pa vle vin sou do pye m pou di m se Jessica ou renmen, ou vin ban m tripotay pou di m konsa, bon rete sa Mak ou mèt ale. Frè Charite, petèt ou gen dwa pa konn kiyès mwen ye, m just, m pa pou sa, m pa pou fè tripotay. Ou di m konn tout sa k ap fèt yo se Sam ki fè yo bat mwen, koulye a ou vin di m ou renmen Jessica. Koulye a la paske ou renmen Jessica, w ap vin ban m tripotay pou met Sam deyò. Sa di ke ou pa konn bagay yo jan yo fèt vre, Sam pa lakòz anyen nan bagay sa yo vre. Èske ou ka ban m yon proof sa di ke e menm bagay Sam nan kòz sa? E pa bous ou, ou pa t di yo ke yo pran bous ou? Bous mwen, sa e bous pa m menm? Gade, men sa sanble verifye l. Oh! Mak, m kòmanse respekte w Mak. Bon, e ou pa t ban m respè la. Mak, ou fè m jwenn pòtfèy mwen. Monchè, kenbe, m remake bagay yo pa bon la, epi m wè w ap fè travay, kenbe 500 dola sa nan men w, pa degaje w. Mak. Mak. Nou gen la mache ansanm, bon, an nou pale Mak. An nou pale bon bagay kounye a vrèman. Monchè, m wè w gon kreyati ou kreye menm. Petèt, monchè. Se pa mwen ki kreye Jessica, sa e Bondye ki fè l. Antouka. M pa ka fè moun. Li sot nan san m men se Bondye ki fè l. Antouka m pa konnen m gon je pou Jessica. Ou gon je pou li. E m panse si m ta rantre nan fanmi an konsa, fanmi an pral manje ti diri byen gra. Non, si w ap vin pale de diri byen gra, isi e pa diri ki enterese nou. Nou bezwen sa k rele savwa viv. Ou konprann? Ou konnen qu'est-ce que le savoir? Nou bezwen savwa viv nan fanmi nou. epi nou bezwen karaktè, paske nou pa bezwen diri. Pa rete pou diri, chak jou n ap manje diri. Paske nenpòt moun ki vin pale avè m sou pitit mwen ap vin pale m de enterè, bon, m pa wè enterè. Pale m de ki moun ou ye, epi koulye a li m ap santi m ka mache ansanm avè l. Si manman l dakò. Ya, petèt nou p ap tèlman pale plis, paske petèt ou gendwa pa konn kiyès ki Max. Konprann? E ou konn Max Auto ki nan Beswit la? Wi. Ya, se pou mwen. Kman tou fè? Mezanmi. Ya, sa rele l Tex, m gen studio. Ebyen Max, se pa pou tèlman oto, men m ap mache avè w, men lè di ke w gen karaktè. Egzakteman. Ebyen, kòm l ap lannwit la, m te bezwen m fin, m te ka fin ranje truck sa la, paske vye truck sa la m bezwen pou l pwomote la, m pase m bezwen. Okontrè, m fè mekanik tou. Konprann? Ya, ou pa ka ap vann oto, ou pa ka fè mekanik, enben bon. Koulye a sa k rive la, genlè m ap. Okontrè. Ou ka, demen si Dye vle, m ka vin fikse l pou ou. Anyway, m ap fè tout mwayen posib, m ap fèmen otopak sa nan pi bonè, jis pou m ka tcheke w pi bonè isit. Epi si vye truck la pa ka travay tou, w a tou desann, w al chwazi yon machin. Konsa Max, ebyen m ap fè efò ladann, bon, aprè m ap touye tèt mwen. M ap touye tèt mwen aprè kwa, bon. Mèsi. Konsa tou, pa bliye men ti vagabon ki te fè bat ou a deyò. Non, non, ou rete pou san m ou mèt ale, Max, bon, n ap gentan fin pale. Mwen m pral rele madanm mwen la pou m ka di l sa k pase m. E Bondye ki voye w la, Max. Pase m te gentan konnen misye te ka fè yo touye m. Ya, men Jessica pa la kounya la. Non, Jessica nan lari. Antouka. Kòm nou dizon, alò m ap bay manman l yon flèch, men piga w fè tankou m gentan ap di w sa k ap fèt de Jessica, paske w konnen se papa l mwen ye. Alò, ou konprann? Alò, ou se gason. Alò, ou konnen. Alò, lè w wè Jessica, ou menm avèk Jessica, epi l ap tout rès bagay yo bay manman l. Ou konprann? Men pou konpòtman w, m poko gen pwoblèm avèk sa. Ok, Max? Mèsi. Se yon plezi pou nou, mesye Charité. Monchè, mwen menm tou. A la pwochèn. Kòm nou dizon, ou di w ap tcheke m demen. Ya, m ap fèmen pi bonè se yon fason pou m ka tcheke w. Sa va. Truck sa menm banm fèmen w la paske demen m ap solisyone pwoblèm sa la. Vini m di w yon bagay madanm. Ou konnen m sezi? Ou manke jwenn m atè devan truck la wi. Ou pa konn ki moun k ap tchwe mari w? Ki moun k ap tchwe mari w? M gen senti fè m ap mal. Senti ap fè w mal? Men depi lè w te leve m lè mesye yo te bat mwen an. Se sa k fè senti w ap fè w mal. Ou konnen Sam ki voye al touye m nan? Ki moun? Sam wi. Sam, jès fanm lan? Wi. Yes man. Kounya Jessica kay la pou mwen. Jessica pral nan pla menm, nan pla menm. Ok. Antouka Max met gason sou ou menm. Menm Sam ou pat vle m met andedan kay mwen an. Se sak pou te rive w menm. Enben Jess kòman nan ka pa kot moun la soti nan ki peyi soti si se yon vòlè asasen ye se nou ki tap tche w la. Men sam di m sa epi m soti anni. Ki moun ki vin ba w nouvèl sa menm? Mak, yon eleman ki rele Mak. Mak? Wi, bon banm di w ou pa konnen. Donk poukwa Mak banm 500 dola ni? Ki Mak sa ankò cheri? Mak banm 500 dola. Mak, ou sa. Menm eleman ki vin fè m konnen se. Men cheri se sak m pa renmen avè w la chak kan wap pran moun ou pa ko rekonèt wap pran lajan nan men Max se sam ki te fè w manke tchoko nan ki Max sa ankò? Non Max yon moun m rekonèt. Ki Max? M pa rekonèt Max. Map fè w rekonèt Max trè byento. Cheri ou sure ou kwè moun sa se yon bon moun pran 500 dola nan men l? Yeah Max se yon bon moun. Se pa yon bon moun, moun nan pa ka just rekonèt ou li ba w 500 dola konsa. Fason Max pale avèk Manmi. Nou pral mennen wi. Ou pa wè menm bous mwen. E sak fè m believe nan Mak. Menm bous mwen Mak pote pou mwen wi. Ou pa wè menm bous mwen Mak pote wi. Yo Bon nou pral mennen. Banm ba w yon sipriz. Monchè m pa konn kiyès ki Mak sa. Ou pa konn a ki moun. Fò pran 500 dola nan men Mak. Ou pa konn a ki moun Mak renmen? A ki moun? Jessica. Jessica. Ki Jessica sa? Pitit ou a. Pitit anm lan? Yeah, pitit nou. Se pa vre cheri, Jessica li pa gen renmen, li pa gen mennaj. Bon, pita ap konn plis. Pita m ap konn plis? Yes. Cheri, bagay sa yo m pa konprann yo menm. Nou pa, w ap konprann yo pita paske pa gen anyen nou ka, pa gen anyen Jessica ka sere non. Jessica, pitit anm, pitit fi anm lan. Pitit fi w la. Ak Max li renmen. Pitit fi w la avèk Charité. Ah ni bagay ap mache, w a bezwen pi bon. Bagay yo ap mache cheri, m pa konprann bagay sa yo menm. Bagay ap mache tanpri. Gade, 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 gade sa k pase m. Pou sa m fè yo bat mwen, pran tout bat sa a, kò m ap fè m mal. Kounye a pou sa m ta rete isi a, san m pa p ret nan kay mwen ankò menm. Apati jodi e deyò pou sa m ye. Madanm, man Charité. M ap chèche san m nan jaden an, m pa wè san m. Kote save a ye? M pa konn kot san m ye menm, kot san save a ye. Paske men kò m ap fè m mal. M m pa jwenn sanm. Si m te jwenn sanm, m t ap kraze sanm nan lari a. Cheri, fò w met sanm deyò jodi a. M ap met sanm deyò jodi a. Depi kounye a m ap chaje bay sanm met yo deyò. Ban m tout rad sanm voye yo deyò. Ban m pake yo cheri, n al. An nou pake rad sanm, sanm p ap ret isit la. Men, gade vye soulye sanm, met tout bagay sanm deyò. Sanm fè yo bat mwen tout bagay sanm. Ban m tout bagay nèt. Men malèt. Malèt, malèt sanm deyò. Sanm fè yo bat mwen, ban m wè si papa Met Ban m wè si sanm papa fè m menm nan fè yo bat mwen. Cheri, ou pa nan bagay, met flap, flap. Ok, bon, hold on, hold on, hold on. M pa vle pou li ye moun ki pa fè l bò isit la. Fè moun ki byen vye rad sanm. E menm met chapo. Cheri, mwen menm cheri pou m bay kò nan bay sa. Non, sanm, non, sanm nan kay la. Nan, non, pou ya met chen an deyò. Non, gade, gade. Chen an. Bon, mezanmi, sa k pase konsa? Ou wè bagay konsa? Bon, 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 nou pa ka fè konsa. Gade sa lopital, pa ka. Mete deyò nan kay la. Mete deyò nan kay la, chen. Mete deyò, mete deyò. Mete deyò. Mete deyò. Ou fè mèt tchwe maryaj la, mete deyò. Sanm, an mwen te soti m te vle bat ou. Men pou Bondye m p ap bat ou Sanm. Ou wè sa w fè m nan Sanm, m pa renmen l. Men ale chen. Ale. Sanm ou mèt ale Sanm. Men malèt ou Sanm. Men, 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 men. Kaka salopri chen ale. Sanm ou poko soti. Chen, men Sanm deyò tande. Sanm. Ou poko soti. Sanm ou fè yo bat mwen, se ou menm y ap chèche. Ou fè vin avè mari a fè yo manke tchwe figi nèg la. Kisa w ap di m Jessica? Mommy, Daddy, what's going on? Ou pa janm kwè m ap fè m mal? Jessica fè la, Sam fè yo manke tchwe papa w, fè manke m pèdi mari m nan avan yè, an mete Sam deyò. Jessica, se Sam ki fè yo bat mwen konsa, yo kidnape mwen tout pran yo, Sam ki fè. Daddy, ou kwè sa ye? Wi, se Sam ki fè yo bat mwen. Oh, non, non, Sam mete w, Kite Sam, Sam antre. Kite Sam antre sa, chen an deyò, ale sa, ale sa. Fè mete w deyò ansanm avèk Sam. Karan frekan cheri ou pa wè Jessica. Jessica, kisa w di m ap mete w deyò? Non, m pa nan pliz, m ap mete w deyò ansanm ak Sam. Cheri antre anndan. Non, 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 cheri, gade, ou konnen m renmen w pitit mwen, men pou sa Sam fè m pa vle Sam mete men atè. Non, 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 ou konnen m renmen w vre, baby. Jessica leve anndan. Jessica, leve. M pa vle moun, Jessica. Sam pa. Cheri, mete Sam deyò, mete deyò. Sam ale, ale, Sam, ale. Non, non, Jessica, non, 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 non. Ale, Sam. Ou fè yo bat mwen, Sam. Ou fè yo bat mwen, Sam, ale, ale. Ale. Ok, nou mete l deyò andedan kay la. Nou ka ban m yon ti chans. Fè dan la, salopri. Ki bò? Nou ka ban m yon ti chans, m ap rete nan depo a. Nou mete nan depo a. Nan ki depo sa? Nan ki depo? Ay, pou kot kaka sa la? Non, non, nou pa p atake. Ban m yon ti chans. Nan ki depo sa? Sam, antre nan depo a pou mwen. Antre nan depo a pou mwen. M ap voye deyò machin k ap rete w. E migrasyon nou pa rele pou ou kounye a ou nan depo? Nan depo m nan? Ban m yon ti chans pou demen si Ki ti chans sa? Sam, Sam, sot lakay mwen. Sot, Sam, Cheri, mwen pa ka wè mete deyò, tande. Ale, Sam, ale, Sam, ale, ale, Sam, ale, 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 soti nèt, m pa menm konn kote w dòmi, soti. Soti, soti, merd. Sam, soti. Sam! Sam, Sam, please. Jessica, come here. Sam, please, Sam. Cheri, Jessica, tande. Jessica, vini. Sam, please, ou pa ka ale kite m, Sam. Jessica, m pa konnen kisa m fè. Ou wè kijan bagay yo pase, so, ou mèt kite m, ou mèt kite m ale, m ap jwenn yon kote m rete. Ki kote w prale? Ou pa ka ale kite m non, Sam. M ap ale nan vwazinaj la, m ap di w ki kote m rete. Daddy, an di se ou ki te fè yo kidnape l. Ou kwè w fè sa vre, Sam? Ou konnen m pa t ap fè sa, Jessica. I know, I know. Sam, Sam, m gon mwa m pa wè règ mwen wi Sam. Sam, m ansent Sam, ou pa ka kite m konsa ak baby a Sam. Oh God. Cheri ou pa bezwen kriye, moun yo mete m deyò fòde m ale, fòde m ale. Sam, please. Ou konn sa m ap fè? Ok, m ap rele w, n ap gen kontak, m ap take care baby a, m ap take care. M ap take care baby a, ou pa bezwen pè, m ap take care baby a. Jessica. Jessica, sa w fè la? Daddy, mommy, mommy, wait, wait. Jessica, vini jwenn papa w. Sam, Sam. Antre nan kay la. Jessica, se Ou pa fè nan lavi la kan fè sa. Sam, Sam. Jessica, antre nan kay la kounya. Sam, ou toujou la? Ou toujou la sa? Ou toujou la? Ou toujou la sa? Sam, ou toujou la? Sam. Non, nou pa bezwen rele polis. Sam, gade, nan, e pa. Demaske w la, Sam. Pa bliye nou mete m deyò. Sam, ou konnen m pa janm vle frape w, Sam. Ou konnen m pa janm vle frape w, Sam. M ap ale, m ap ale. Ou gentan mete m deyò, m soti. Fè kaka w yo ale, ale, ale chape. Sam, mwen regrete sa w fè m nan, Sam. M te byen renmen w pou rete lakay. Ou manke fè m pèdi mari m nan, w ap di w ap di nou mete w deyò. Wi, Sam, ou mèt ale. Ou nenpòt kote w rive, ou nan Avadra. Nan fanm ou mande fè ou manke fè ou touye. Pa janm mete figi w nan machin nan ankò. Bon dyab, Sam. M pa rayi w, Sam, men m rayi sa w fè m nan, Sam. Moun ap twouve moun pou moun e moun ap chache moun pou moun. Gen moun ki pran plezi nan fè moun pou moun. Lanmou sa tèlman vyolan, li menm fè moun sou moun. Dayè moun sa yo. Antouka, m pa ka kite Jessica pase mizè paske l gentan di m konsa depi gon mwa li pa wè peryòd li, mesye. M pa ka kite l pase mizè. Fi ansent pa ka soufri, men fòk m chache kote pou m met kò m kanmenm pou m al fè mwayen pou m ede l. Pou yo mete m deyò. Fò m ale. Jessica ka ban m pwoblèm sèlman. Woy! M ap ale. Mwen menm. Ki pwoblèm ou? Matèl, kisa w gen? What happened? Se pa si pou nou ye, sa fè se nan koze pou mwen. Menm w ap kriye, m ka konprann si w ap kriye, m ka mande w sa w gen. Sa m gen pwoblèm. Kisa w gen? Eksplike m. I pregnant. You pregnant? For who? Sammy. Sa m pa ka kache pou ou, m pa pral di non. Oh no! Anvi, anvi, anvi! Sa w gen? Ki, ki? Ansent? Fè sa! Ki nan sa tèt ou? Sa w genyen? Sa m tande la, m tande ou ansent pou Sam. I'm so sorry. Jessica, se pa vre, se pa vre Jessica. Sorry. Jessica, ou fè nou sa vre? M ap pa fè w mizè nou pase avè nou? Ou ansent pou Jessica m lan? Ala w wont Jessica! Jessica, èske se vre? Yes, mom. Pou Sam, Jessica! Ou konnen sa w ap fè? Sa n ap fè, n ap fè w marye ak Max. Ou pa ka fè nou wont sa. What? Fè w marye ak Max, Jessica. Ou tande m? Ou pa ka fè nou wont sa, Jessica. Ou ansent pou Sam, Jessica? Sam? Jessica, mwen ta ka travay nan jaden an. Jessica, pou Sam ou ansent lan? Yes, mom. W ap resi marye ak Max, Jessica, pa pou ka leve tèt pa papa w, Jessica. I love Sammy. Ki love sa? I love Sammy. Ki love sa, Jessica? Please, mom, please. Avadra. Mom. Who is it? Jessica. Oh, Sammy pa lakay m la. Kisa m vin fè lakay w? Etidyan ap mande pou ou e mon sèl Jessica, Jessica, Jessica. Chaje nan Jessica nan. Kounye a mwen gwòs pou Jessica nan. M ap wè fiyèl la pou mwen.